Bonjou, bonswa, non an se frè ou Emmanuel Thévenot. Jodi a ankò se yon plezi pou m avè ou nan ti dyalòg selon Labib. Lè ou tande yon predikasyon dimanch, ou ka santi ou ranpli avèk prezans Bondye. Men, pandan semèn nan, ou santi ou vid ankò. Sa rive anpil moun, e Bib la esplike poukisa and kisa ou ta dwe fè pou sa e kòman ou kapab korije nan sa. Pawòl la dwe rete nan kè ou, pa sèlman nan zòrèy ou. Nan Lik 8, vèsè 15, 8, Lik 8, vèsè 15 e 13, 15. Nou wè nan Lik, li di, lè Kris, lè Jezi t ap pale nan parabòl la. Gen lòt moun ki sanble te gen grenn anpil wòch la. Yo tande pawòl la, yo resevwa l kè kontan, men yo pa kite l pouse rasin, yo pa kwè l pou lontan. Lè eprèv tonbe sou yo, yo vire do yo bay Bondye. Grenn ki tonbe nan mitan pikan yo, se moun ki tande pawòl la, men lè y al fè wout yo, yo kite traka lavi, richès ak plezi ki nan lavi toufe l. Yo donnen, men don an yo pa janm rive fè anyen. Grenn ki tonbe bòn tè a, se moun ki sensè, ki gen bon kè, ki tande pawòl la, yo kenbe l nan kè yo, yo toujou rete fèm jouk yo donnen. Sa vle di kisa? Ou ka tande yon bon mesaj, men si ou pa kontinye medite sou li, l ap disparèt tankou grenn ki tonbe sou wòch la. Medite sou sa ou aprann, li Bib la pandan semèn nan, epi priye pou Bondye fè pawòl li grandi nan ou. Rete konekte ak Sentespri. Nan Jan 15, vèsè 15, vèsè 5, Mwen se pye rezen an, nou se branch yo. Moun ki fè youn avè m, moun mwen fè youn ak li, l ap donnen anpil, paske nou p ap kapab fè anyen san mwen. Si w pa vle rete konekte ak Kris chak jou nan lapriyè, l ap fè w santi w vid. Chak maten oswa, pase kèk minit ak Bondye. Li lapawòl, chante yon kantik oswa di Bondye mèsi. Li pa mande anpil pou ou adore oubyen pou ou rete koneksyon avèk Kris. Nan mitan semèn, nan mitan jounen an, lè w ap kondi, oubyen ou met kas nan zòrèy ou, eseye tande ti mizik levanjil, oubyen gen bagay ki pi easy kounye a la, yo fè Bib la, ou kapab mete l an vwa pou w kapab tande l. Fè ti sa yo pou w kapab toujou kenbe pawòl la. Lè pastè a te preche, mesaj li te preche nan dimanch lan, pran vèsè yo li te preche yo, al retande yo, al bagay, se sa k fè w ap vin rete an koneksyon avèk Kris la. Pa kite fado lavi a detounen ou. Nan Matye 13, vèsè 20, 13, nan Matye 13, vèsè 22, Kris di nou sa, gen lòt ankò ki resevwa pawòl la tankou grenn ki tonbe nan mitan pikan yo. Yo tande pawòl la, men traka lavi ak anpil gen lajan, tout sa yo toufe pawòl la, ki fè yo pa ka byen gen anyen. Pwoblèm yo ap toujou la, men w konnen yon sèl moun ki ka ba w rezon, yon sèl moun ki ka fè solisyon an, se Kris. Travay, pwoblèm, distraksyon kapab fè ou pèdi chalè espirityèl ou. Men, mete Bondye an premye, menm nan mitan tout bagay sa yo. Pran ti moman chak jou pou rekonekte a Kris. Se vrèman enpòtan. Sonje, lafwa grandi pa tande kontinyèlman. Si w bezwen lafwa w grandi, se pou kontinyèlman ap li, se pou kontinyèlman rete nan lapawòl, se pou kontinyèlman ap pale de levanjil. Nan Women 10, vèsè 17, li di konsa, se lè ou tande mesaj la, ou vin gen konfyans. Mesaj la se pawòl Kris la anonse. So, plis ou konekte, plis ou tande pawòl la, plis w ap viv avèk Kris. Ou pa ka viv sèlman sou sa ou tande dimanch. Ou bezwen tande pawòl Bondye a chak jou pou kenbe. E m pral pran yon egzanp la. Bon, eskize m pou sa m pral di a, gen moun ki ka ofanse l. Poko janm rive yon kote ou tande moun nan sot legliz nan menm dimanch lan, epi pandan l ap soti legliz la, mizik l ap tande a pa gen anyen pou wè avèk levanjil li sot tande a, pa gen anyen pou wè avèk levanjil. Se moun sa yo rele moun ki pawòl ki tonbe nan wòch la wi. Gen moun nan depi lè l ap vin nan legliz la wi, mizik l ap tande pou l antre legliz la wi, mizik la gentan deranje w wi, gentan di ou pap menm kòmsi koneksyon, ou pa gon koneksyon menm depi lè w ap kite lakay ou wi, ou pa gon koneksyon avèk Bondye menm. So w ap tounen, ou sot legliz la, ou tounen, ou pa gen okenn koneksyon menm avèk Bondye. Nan dimanch lan wi, m ta di nou, nan sèl grenn dimanch lan wi, koneksyon an gentan pa la. Mizik w ap tande, sèlman gentan pwouve ke ou pa gen okenn koneksyon avèk Bondye menm. At least, nan menm lè ou ta fè sanblan nan dimanch maten an, w ap vin legliz, ou ta gen yon, you know, yon gospel mizik oubyen yon mizik evanjelik nan machin nan. Lè w prale ou tande yon mizik evanjelik pou kapab grandi, pou pawòl sa a kapab grandi avè w. Paske lè w vin tande yon mesaj, ou tande legliz, ou t ap di amèn, amèn, amèn. Epi lè w monte nan machin nan, pandan w nan machin nan, pawòl la gentan soti, because sa w ap tande a gentan deranje l, gentan voye tout pawòl la ale. Ou pral di m manti? Pwouve m manti. Di selon la, selon lapawòl. Si w santi ou vid pandan semèn nan, se pa vle di Bondye lwen w. Li vle ou fè efò pou rete kole avèk li chak jou. Sispann, m pa ka fòse w pa tande lòt bagay oubyen pa fè lòt bagay. Men li enpòtan, lè w rele tèt ou kretyen, se sèl le dimanch lan ou antre legliz la yon bib la, men dèfwa menm ou ouvri l menm anndan legliz la menm. So, kòman w pral fè rete koneksyon? Kòman koneksyon pral fè fèt avèk Kris si w pa menm vle menm fè ti pawòl sa, ti dyalòg sa? Menm nan dimanch maten an wi, Bib la pa janm ouvri. Ankò, non an se Frè Emmanuel, se te yon plezi pou m te avè w nan ti dyalòg selon labib. Ke Bondye beni w e m ap mande w pou kapab, pou rete konekte, konekte avèk Kris la, se sèlman la, labib. Ouvri l, e pa pote l sèlman non, men ouvri l. Ankò, pa bliye follow nou e pataje l pou plis moun kapab wè. Pa bliye li Bib ou.